Cheri. Eh, manman cheri. Taino. Men mwen cheri. Cheri, di m non apre sa, mesye a te sot la talè a wi. M souvyen, m sot nan lari a, m pa jwenn al nan lari a. M pa konn kisa pou fè. Ebyen, men l sot la talè a, m pa konnen si l ap tounen talè ankò. Kòman, ou pa jwenn anyen menm? M pa jwenn anyen menm, anyen menm, ou konnen yon moun te fè yon ti travay pou li, m al kote l, bon, li di m li pa gen pou l al ban m kounya. M pa konn kisa pou m fè. E se sèl moun sa ki te ka sove m nan ka sa. Mesye a sot la kounya, bon m pa konnen kisa n ap fè la non. Ou deja konn nèg sa, depi l anraje pou lajan, l anraje pou li nèt. Antouka, antouka pou m di w byen. Kiyès? Mèt kay la. Cheri ou tande bagay yo? Talè! Tande? Ou tande? Ou tande bagay yo? M pa konnen e mwen kisa m apral fè. Di m pa la, di m pa la. Mwen sere. Mwen sere anba. Bon mezanmi kisa m pral fè la jezi talè oh. Madanm se mèt kay la m di w wi madanm. Antre non. Salut madame. Bonsoir. Bonjò Junior. Kote mari w ka rive pa la? Men chèz vin chita non. M pa nan pil sa la non madanm. Depi wè m di w chita se chita oh oh. Madanm men chèz la, men chèz la, ou fin sa la. Alò kote mari w vini? E, li pa la. Li pa la? Non. Alò, sa ki fè konbyen mwa kay la gen depi mari w peye kay la? Antouka, ban m di w, mesye a te vin la, mesye a te sòti, lè l vini li di m li pa jwenn anyen. Kounye a la se nan lari li tounen ankò. M pa konn si w ap ka tounen pou pita oubyen m pa konnen kisa w ap fè. Se pa sa m mande w konbyen mwa kay la gen depi nou peye. E se a nou lwe kay chak mwa pou nou peye. Sa gen 3 mwa, ya wi, sa gen 3 mwa. Wi vre, gen 3 mwa men, ou konnen bagay yo pa fasil, bagay yo di pou tout moun. M panse w te ka pran ti pasyans pou nou. Non, pa gen pasyans ankò. Pa gen pasyans ankò. Si se imigrasyon nou bezwen pou nou rele pou nou ban m kay la, m ap rele imigrasyon vin mete nou tout ladan epi pran nou voye nou al Ayiti. Kòman pou rele imigrasyon vin pran nou a? M pa konn sa n ap di la. M pa konn sa n ap di la. Epi avan depi nou pran pwoblèm ou konn. M di w mesye a te sòti, li pa jwenn kòb la pou l vin ansanm avè l. Kounye a li sòti ankò, m pa konn kilè l ap vini, m pa ka di w tounen ak pa tounen, ou konnen. Ou vle mete w deyò madanm? Mesye, m pa di w mete m deyò, poukisa pou vye ti kòb w la? Bon se fò madanm deyò kwa. Deyò kwa. Chita m pale avè w non. E ou menm, ou pa konn lè moun ap pale avè w, li pa ka pran ti koulè pou pale avè l menm. Fò pale avè m pou konprann ou madanm. Fò pale avè m pou m ka konprann ou. Ebyen djòb pa bezwen fè anpil pale, ann jere sa. Kijan pou m jere sa? Kijan pou m jere sa? Tonbe ap pale, tonbe ap pale. Kijan pou m ka jere sa? Ann jere sa m di w. E pa gason w ye? Anben kote gason ye menm? Kote gason ye? Vin pale anpil la. M di w ann jere sa pou si mesye a vini anvan li parèt pou nou gentan fè sa n ap fè a. Madanm, mwen kote w ye la, m pa janm pale pawòl. Mwen m pa janm konprann sa w di m la. Sa w di m yon bagay klè, di m yon bagay klè. Aprè sa, kounye a m rele M di w m ap ba w plimen pou sa m fini. De talè, aprè sa m di sa. Oh. Èske mari w la poko vini? Depi m di w ann ale, ann ale. M dakò avè w. Men kay gason men se yon bagay m respekte. Ann ale papa, kay gason. Radote la. Pa se yon bagay m respekte. Pa se fòse m. Ann ale bò kabann nan la. A mèsi. Sa va vin cheri, m ap rete la timoun. A mèsi, yon sèl chemiz mwen pote wi. Fasil non. Cheri, sa non di mari w poko vini non? Li pa la, vini, vini, vini. Cheri, sa bon di mari w poko vini? Li poko vini non. Ou konnen, lè di mwen menm se yon gason m ye lakay gason, m pa ta vle al kouche lakay gason, paske mwen menm se yon gason m ye, a di menm sa m reflechi pou mwen menm nan, m reflechi pou yon lòt, ou konprann? Li poko vini, ann ale toujou. Dakò cheri. Cheri. An? Sa gen la? Li kòmanse fò. Ah, ou pa ka rete ankò? Non, non. Kisa w ap fè? Antouka, m a di, mwen mete rad sou mwen. Men met rad sou mwen. Antouka, cheri, m a di mesye a konsa. M te vin dèyè kòb la. M pa wè l. M va tounen aprè ankò. Ok. Oh, he tried it. Cheri, kisa m wè la? Oh, he tried it. Cheri, m ba l, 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 m ba l. Kisa m wè la? Kote w te gen kèk ti kòb anba zorye a kounya la, mwen avè mesye a m t ap chèche pou m te ka bay. Sa vle di ou konn te gen ti kòb anba zorye a kounya la ou oblije vin andan chanm mwen? Wi. Pou ap chèche kòb ansanm avè mesye a? Non, wi, se sa. Anba kabann m tande tout sa ki t ap pase wi. Non, m pa t nan anyen non. Se pou vini andan, pou di m ke ou konnen te gen ti kòb anba zorye. Kouman w fè fè sa? E pa fouye? M di l rete deyò, li pa vle rete. M di l rete deyò, li pa vle rete, li di fò l vini. Kounya la menm kote a m tou ap chache ti kòb la avè l Sa vle di tout krim te kòb la t ap chache? Wi. Avèk mesye kòb la t ap chache? E kon li te, nou konnen lè pou moute kabann nan, e sa k fè sa, lè pou moute kabann nan. Ok. E poukisa ou pa t fè tann ou deyò a ou ta moute kabann nan ba li? Li pa t vle, li pa t vle rete, li di fò l vini. Antouka cheri m pa gen pwoblèm. Kòm mwen menm, rès kòb la. Non Chayi non, kisa w ap di la? Rès kòb la m poko fin peye. M pa gen pwoblèm, ou menm, si w vle peye rès kòb la, al plase avèk misye w ap peye rès kòb la. Mwen menm, m pa ansanm avè w ankò. M pa ansanm avè w ankò. M pa ansanm avè w ankò. Ou wè kisa nou ta fè? Eskize, kite, eskize m, eskize m. Antouka, antouka, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm, ou mèt al plase avèk misye, ou. Kòman pou m plase avè l la? M di w se yon ti kòb m t ap chèche anba zorye a, se pa nan anyen m te. E Tchayino, ki kote w pral avè malèt sa a? Cheri, sa ou mèt pran, ou mèt pran, ou mèt pran. Non, Tchayino, ki kote w pral avè malèt sa a? Eskize m, eskize m, se pa m fout kalòt, eskize m wi. Eskize m, se pa m fout kalòt. Eskize m, Kòman pou fout mwen kalòt la? Se bagay Tchayino wi. Al jwenn misye, al jwenn misye, al jwenn, al kouche avè l, w ap peye kòb la.